avè l. Kote Chanel ye? Chanel! Yo pa ban m pantalon lòt mesye sa. Ou pa ban m, men ti gason sa fè m ale. Arete. Yo, m konnen manman m e manman m li ye. Li pa ka mete m nan move chemen pou m al tonbe nan tou. Men manman m pa ka di e men pou l aprann, pou m al aprann nan peyi eklere sa fi e freo. Non. Ban m di w yon bagay. E pa paske m pa konprann sa w di a non. Ban m ba w de konsèy. Ou ka pa konprann li jodi a, men w ap konprann li demen kanmenm. Ou wè nan vi sa n ap viv la a, i gon pwovèb ki di w chak koukou veye pou je w. Gade mizè manman m ap pase. Imajine w mwen m poko nan travay. Manman m gentan voye m pou m al travay paske sa ke l ap touche l pa ka li pa ka bay pou peye, pou fin peye lekòl pou ou. Imajine w kounye a mwen menm m gon zanmi m la ki misye gon travay li ladan l, se misye m pral oblije al tcheke pou m wè si ma, si egzanp misye a ban m yon de twa jou travay kote l ap travay la, pou m wè si m ka ba manman m kòb sa pou l konplete kòb lekòl la pou l ka peye l pou ou. Fanou, sa manman m di la pa di l mal pou ou non. Se bon wout la wi manman m ap chwazi pou ou. Men apa manman m pa chwazi yon lòt metye pou mwen. Ou pa manman nan ti gason l pa vle m ale fo. A vle di wi e sa w ta renmen? Ban m di w Fanou, e pa nan ti gason m di w pou pa ta ale Sa vle di la, si m al aprann mès sa la, m p ap janm gen mari, m p ap janm gen mari. Ki koze si mari te bon m t ap vini deja? Frè w menm talè l pral a pil madanm ni la. Lè frè w pral travay, pral a pil madanm ni la, mwen m p ap gen mari. Se pa sa pou konprann non, ban m di w bagay. Woy, ban m di w yon bagay. M p ap pale pou m pa eksite manman m pou l pa ban m. Manman m ka tape w, talè w konn sa trè byen. Si egzanp manman m chwazi yon bagay pou ou, e bon m kanpe dèyè manman m. Sa manman m di a e li k ap fèt. Mwen m ap kite kay la pou Fanou, m ap kite kay la pou li. M di w konsa fè m m gon gwo pwoblèm e pou sa m pa vle pou al nan gason. E mè pou al aprann. Fòk ou prann mwen. E fò w tande lè manman m pale w tou. Fò w tande lè m pale ansanm avè w. M swete w reflechi sou sa manman m di w la. Epi pa pran anpil tan pou w bay manman m rezilta de sa l di w la. Nounou, manman m pale w e m pale w. Mwen menm m ap vini, m ap sòti, m pral tcheke yon bagay deyò a la. E m swete w reflechi de sa manman m te di w la. Ok? Pa gen pwoblèm non freo. Manman, m pral kòmanse fè manje a. Ebyen degaje w wè sa w ka fè non Fanou. Kounya ou sou moun nan, manman m sot voye m al achte yon bagay pou li wi. Annik vini ap pede pale nan tèt ou, pale nan tèt ou, pale se kòm ta wa di m met nan tèt li e kòmsi m te pase yon kote. Ou poko vini li avèk yon nouvèl nan tèt ou pou al aprann mè. Pou al aprann mè. M ap viv nan yon mond eklere konsa. Oh oh tout moun tout moun talè bagay sa yo m son jèn timoun sa m genyen m pral aprann mè a m manke yon moso ay m paka jwenn m paka jwenn sa m pap m pap gen mennaj kounya m aprann mè sa la m pa bagay sa yo m gason pa pou mwen bagay sa yo manman m a tout frè yo pa konn sa yap di bon m konn sa yap di a se moun nan m al fè manje a bagay sa yo di m nan la m al met manje sa nan te menm sale l sale menm sale l sale a pawòl sa yo di m nan la yo leve tout plim sou do m tande apa al aprann mè. M ta al aprann mè. Kounya m ap viv nan yon peyi, menm moun ki al aprann mè kounya la lò yo gen mari yo, yo gen pitit yo, nan yon moun, yo gen mari yo wi, yo gen pitit yo. Kounya mwen menm nan, m ap viv nan yon mond eklere konsa. Adje! Pou freo di pou m al aprann mè. Humm. Yo pa konn nan, yo pa konnen kote yo pral. Se sa fè mwen renmen manman m, mwen renmen freo. Mwen renmen manman m, mwen renmen freo. M bay tout sajès mwen pou m viv ansanm avèk yo. Kounya manman m pa wè l, pa tande, freo aplodi a sa manman m di an pou m al aprann mè. Humm. Pou m al aprann mè. A bagay sa n ap leve tout plim sou do m. Tout plim sou do m anndan kay la. Tout plim sou do m anndan kay la. Mwen pou m al aprann mè sa e sou fiyèl mwen pou m pase. Tande m al bay fè manje. Aprè tout reflechi m fin reflechi, m wè manman m a tout frero m, yo gen rezon yo. Paske depi lè m a laj de konesans, m wè se manman m k ap vri pip pou mwen. M pa wè papa m. E chak m wè m pale avèk manman m de papa m, m wè l e plenn l ap plenn dlo kouri nan je l. Sèke istwa sa m pa ka fin konprann li. Si manman m te avèk papa m, li fèb. Sèke te gen yon relasyon antre yo menm. Pou chak m pale avèk manman m de papa m, m wè li toujou ap kriye. Sa vle di istwa sa gèlè se yon istwa ki vrèman tris li ye. M p ap dezobeyi manman m a freo. M pral aprann mè a. E manman m renmen m anpil anpil. Freo ankò, piga yon epeng pike m. Piga yon epeng pike m. Yo zanmi m sa kap fèt frè m? Kòman w bare la brother? Che nou la men nou konnen men nèg pa nan anyen men nèg chita trankilman men. Ya men ou te pale avè m de sa men w konnen nèg m pat janm ka m pat janm ka ba w yon bon repons men. Men m reflechi sou sa wi men. Wi men m te tap pale avèk moun yo la men talè an frè m ou konnen men. E yo moun yo tap di m ki te toujou bezwen moun pou travay la men. Di m non frè m, ou ka fè m jwenn kontak li menn, paske menn, nèg jèn menn, nèg ap grandi menn, nèg gen avni devan yo frè m. Bezwen travay menn, sa w panse frè m? Hoo! Mèsi frè m, mèsi, mèsi, mèsi bokou brother m. Enben pa rache non frè m, m ap rive kote w demen si Dye ve. A kilè baz? Anben dakò pa gen pwoblèm frè m. Dakò brother m ap vini. Pa gen pwoblèm demen si Dye ve. Mèsi anpil wi frè m. Dakò frè m. Yeah. Ouh mèsi Jezi m jwenn travay la m pral di manman m sa menm. M pral di manman m sa m jwenn travay la frè m. M di Bondye mèsi pou tout frè m paske m pa t gen espwa. Manman m p ap janm vle pou m tonbe nan tou. Manman m p ap janm vle pou m ap mache nan yon chemen ki gen pikan. Manman m ap toujou vle pou m mache nan yon bèl wout. Manman m ap toujou vle pou l ban pou m tonbe nan yon bon tou. Manman m p ap janm vle mal pou mwen. E ni freo tou. Freo moutre lanmou l gen pou mwen. Manman m tou gen yon lanmou, gen yon bon lanmou pou mwen. Yon lanmou san parèy. M ap obeyi avèk manman m. M pral aprann mè a. E w pa konnen nan al aprann mè sa si e pa mwen k ka leve tèt fanmi an. M pral mete tèt mwen sou zepòl mwen la pou m konn sa m ap fè. Lè manman m t ap pale avè m nan, m te vrèman reponn li dwòl. M te vrèman reponn li nan yon sans ki pa, ke l pa t renmen. M pral mande ni frero, ni manman m padon, aprè sa la pou yo ka al enskri m pou m al aprann mè a pou m fè kè manman m kontan ak tout kè frero e pou kè m, pou Bondye ban m fòs kouraj pou m al aprann mè a, pou m kenbe tèt mwen, pou m ka fè yon bagay pou manman m demen. M pral mande manman m padon. M pral fè sa. Sa n fè la? Ah, la manman mwen, m pa ka vin kote w kounya. Sa w te fè a, fin fè l di m non. M te prèske fini, manman. Bon Fano, kòman w santi w? Talè m sot ap pale ansanm avè w la. Kòman w reponn mwen devan frè w la? Di m non. Edikasyon sa m ba w? Non manman, e pa edikasyon sa w ban m non. E sa k fè aprè tout pandan m al fè manje a la, aprè tout reflechi m ap reflechi, ou gen rezon vre manman. E sa k fè m bezwen frero tou pou m mande l padon. M vin mande w eskiz wi manman. Paske ou gen rezon. Paske chak, depi lè m ap leve, m wè se ou menm k ap vri pip pou mwen. Se ou k manman m, se ou k papa m. Lè m bezwen yon bagay la, si e pa frero m mande l, se ou menm m mande l. M pa gen moun apre sa. M vin mande w anpil eskiz manman. Paske m pa konnen ki lè w ap jwenn kòb pou al enskri m, pou m ka al aprann mè a manman. Nan apre m pa konnen si e pa menm aprann mè sa ankò ki pral fè m leve tèt fanmi an manman. Kounya w ap pale. Humm. Kounya m wè se pitanm nan ki chita bò kote m la. E kounya m wè se pitanm nan ki la wi. Aah. Wi m'en kot freo li poko vini? Li poko vini m ap rele li pou mande eskiz. E kounya m wè se pitanm nan k ap pale la. Pitanm m kontan, m kontan. Pase imajine w, m M pa vle pou ay pase mizè. Mwen gen seri de ti medam nan wè pita vwazin nan ki rete lòt bò a. Wi, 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 manman, wi. Gason kouche yo, li ba yo de, twa, kat pitit. Wi. Yo lage yo. E si m ta vle pou pitit m nan ye konsa? Non, manman, non. Si se m te mete yo lekòl nan gwo lekòl, gade kòman mè yo te fonksyone ak yo, mè yo toujou gen kòb, yo gen lajan, yo gen manje. Wi, manman. Di m non. E sa fè lè w wè m al reflechi la, mwen gen rezon, manman. Frè w gen rezon. Dakò, ou gen rezon, manman. E kounya m ap pale, m ap rele Tchelo la pou m fè w mande eskiz pitan m. Paske edikasyon sa m te ba w la, m pa kwè se konsa w te ka vin mande e remèt mwen li la. Felisitasyon pitan m. Wi, manman, m vin mande w, e sa k fè m vin la, manman. Pou m ka vin pale ansanm avè w, pou m vin mande w eskiz. Kounya ou poko konn kilè w pral enskri m nan? M ap tann Tchelo vini. Pou nou konnen. Kilè w pral enskri m nan? Tchelo ap chèche yon ti travay. Wi. Nenpòt sa li twouve la, anbake. Wi. Bèl bagay mwen, manman, lè m fin al aprann mè sa la, m wè kounya m vin gen, m vin gen lajan. Se pa nou. Kounya m wè pou m ap. Kounya mwen menm ki granmoun ap rele w sè. Wi. M wè pou m ap okipe manman. M ap kontan. E sa m ta renmen pitan m. M ap kontan tou manman. M renmen sa ti rès pantalèt yo. Wi. Rès rad. Wi, m ap kontan. Wi. E sa fè m pral mete tèt mwen sou zepòl mwen la manman pou m konn sa m ap fè. Wi. Pa reflechi de bagay gason menm. Non manman, non. Non. Wi. Felisitasyon. Wi manman. Kounya m ap fè plis efò pandan m ap travay ti travay domestik la, m ap travay ak kouraj. Wi manman, m ap priye Bondye pou tou, pou Bondye ba w fòs. Wi. Wouch, mèsi Jezi. M vin travay la, m pral di manman m sa, m pral di manman m konsa ke m rele patnè m nan la menm, m vin travay la frè m. Wouch, mèsi Jezi. Ouf, manmi! Oh, men Tchelo, pitit gason m, kòman w ye la? Anfòm. Sa k gen menm? Di m non, sa regle menm? Ah, m sot rele patnè m nan la, man. Mwen m te di w konsa m ta pral tcheke patnè m nan pou bay travay la. M sot rele misye la, misye di m konsa ke 5 è di maten moun nan di m pou m desann pou m al kote l nan travay la. Konn misye te, ya, m te gentan di w misye te gen plizyè konpayi l t ap travay ladan l. Kounye a misye di m konsa ke demen si Dye vle l ap tann mwen a 5 è di maten. Ah, di m non, kòman w ak Fanou te pase? Ooh, mèsi Jezi, mèsi Jezi. Oh, li sot mande m padon, kounye a se ou m t ap tann pou derespektan sa li sot fè la, pi mande w èske paske ou pi gran pase Fanny pa gen dwa pou l ap pale avè m. Kisa? E pa vre, manti. Wi, sot mande m eskiz la. Kòman w reflechi? M kontan. Dakò, frè m. M pral aprann mè a, paske manman m deja, manman m deja, e manman m gon lanmou pou mwen, e pa nenpòt lanmou, e ou menm tou frè, nou p ap dakò pou nou mete m nan Wè motivasyon an bon pou ou kanmenm. Wè atèman la m pral travay, m pa gen madanm, m pa gen pitit, pou kiyès m pral travay? Pou nou freo, pou nou. M mande w anpil eskiz wi freo, paske m te pale avè w mal. Pa gen pwoblèm sè m, pa gen pwoblèm. Bon sè m ou ye, dja m gentan gran frè, m gran frè nèt. Kanmenm m panse kanmenm ou t ap reflechi sou sa, paske manman m pa t ap janm fè w move chwa pou ou. Wi freo, wi. Manman m kontan anpil wi. Oh non, mwen menm tou m kontan sè m. Mwen menm tou m kontan. Yon bagay konsa pa fasil non sè m. Kounya la manman m te di l ap tann ou vini pou l pale avè w pou l ka konn kilè w pral enskri m nan pou m ka kòmanse ale. Bon, nou poko ban m di w byen. Bon, men enskripsyon an menm bon. Pandan w gentan asèpte la m p ap ba w manti menm demen si Dye vle menm. Si te pa travay m ta pral travay kòm manman m la. M pral pale a manman m paske manman m tou manman m tou gentan konnen m gentan di l sa tou demen si Dye vle m pral travay. Wi. E premye fwa fò premye tan an fò m antre. Wi. Konprann? Manman ap oblije l fè sa demen si Dye vle pou ou. Genlè sa freo, genlè sa. M pa konn si manman m p ap sòti. M kontan sè m, m kontan sa anpil, anpil, anpil. Se pa se pi ka fè nou wont non. Non freo, non m prale. Ou konnen m renmen w anpil. M renmen w tou freo. Pa fè nou wont non sè. Non. E ou konnen m jalou tou. Wi m konn sa freo. Si w konnen w pral, ou pral, se sa w dayè, dayè sa w pral aprann ou deja konnen l pa pou gason. Wi. Ou mande pou al aprann li, ale se sou sa pou ale. Pito al aprann, pito al tande kèk moun k ap ba w okenn konsèy de lòt bagay. Non kote gason pase freo m pa ka pase la paske mè manman m chwazi pou m ale m byen kontan sè m. M byen kontan e espere sa mwen menm tou. Mwen m pral travay demen si Dye vle sè m. M prale kounye a la m pral ranje rad mwen. Paske demen si Dye vle konnen m prale bonè. M pa konnen, m ap vini wi, men ou konnen, m pa konn kote travay, kòman travay la ap ye, kòman l p ap ye, si egzanp m ap ka ap fè ale retou, kèlkonk bagay sa yo, si l p ap vin difisil pou mwen, men m ap prale, m ap vini, mwen konnen frè w pa ka mache sèl. Menm ke m pa genyen, mwen konnen frè w pa ka mache sèl. Wi, m konn sa frè m, m konn sa, men atansyon, fè anpil pridans frè m. Non, pa enkyete w sè m, pa enkyete w. Ok. Sa zanmi m nan, m fè zanmi m nan konfyans. Wi. Depi egzanp m rele l la, l gentan di m pa gen pwoblèm, non mesye, m fè l konfyans, m ap travay kanmenm. Anben ok freo. Dakò sè m, dakò. M kontan sa anpil, anpil, anpil. Non, mèsi, mèsi, mèsi. Men fòk nou ede manman an. Ok. Fòk nou ede l. Anben lè w rive wa di zanmi w nan mwen, ma manman m voye salye l tande. Dakò sè m, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò. Anben kòmanse ranje afè w non pitan, m konnen kisa w ap fè.